avèk ki n ap di bonjour et bienvenue. Ben, se si ke ou gentan pare. Zanmi m, kòman ou leve maten an la, frè m? Bonjou Dodo, bonjou a tout moun ki branche e Mardi Débat, gade Dodo. N anfòm, n anfòm e nou leve jodi, jounen jodi an, yon lòt madi, yon lòt deba, yon lòt jou, yon lòt Ben, yon lòt pale anpil, epi men mwen. Vwala, live sou tout peyi a, medam, mesye, jodi a se Mardi Débat once again, nou gen Ben Jerry ki gentan moute la a, ki nan panèl la, nou genyen Max ki te la k tonbe, nou genyen Jean Marie Simon ki pral monte. Ben, m pa konnen de ki dosye oubyen de ki bagay ou vle pale, gen anpil dosye ki fè la une de l'actualité, ou mèt lage, n ap pran yo youn pa youn. Bon, jounen jodi a, djakout la tèlman chaje, bis la chaje, e m pa konnen, kòm bon moderatè, se ou pou chwazi ki bò n vle kòmanse, m pa ka vin fè dezòd nan show a. Se konfime, lè manadjè, bon, m ka Jin bò isit la la, Jean Marie Simon te lage news lan, mardi dènye, m te di nou m pa kwè l, fò m konfime l. Yo poko gen viza nan men yo, viza se randevou viza a, se demen a 11 è di maten, nan anbasad la, yo pral, yo prale, pou y al onore randevou sa. Pa bliye, se si ke se yo menm ansanm avèk kreyòl la, k ap la, se si ke petisyon depi w fè l, se nòmal l ap agreye otomatik, kreyòl la gen plus d'une dizaine d'années depuis que de konpa kreyòl ak kreyòl la, sa fè prèske 20, 20 konbyen tan depi ke nèg sa yo se sou petisyon yo toujou ap monte, se si ke y ap agreye l, men genyen yon 2 a 5 pousan chans tou yo ka pa agreye viza. Men se si a 95 pousan y ap jwenn viza. E sa m ta pral di w la, pa bliye viza, viza se yon koutwazi, ou pa entitled to viza a, se yon koutwazi li ye, sa vle di ke gen de ti detay ka fè w pa ba ou. Se vre ke, bon, ann pran egzanp kreyòl la, yon djaz ki gen plis de 10 an, I mean anpil tan depi y ap vwayaje, m pa panse li t ap yon big deal pou yo jwenn yon petisyon, men nan ka Bedjine avèk Kadilak, se pou la premyè fwa, e jan m di l lan, yon viza se pa yon bagay yo dwe w, se yon koutwazi. Ann priye Bondye yo ba yo l, jan w di l lan, nan 5 pousan chans ki genyen pou pa ta genyen l lan, ann etire 5 pousan sa a, ann baze sou 95 pousan an, e m vle fè moun konprann viza otomatik, pa gon lòt ide pou ale fòk yo ba w. Men kanmenm, men kanmenm, e dimanch swa, m te nan FIU, mwen menm pèsonèlman m pale avèk Muller, e m ap salye misye, m di sou trak sa a, m di misye, e yo, sonje m pale avè w wi, mwen menm lè m pale a moun, m pa pale avè w pou lagalri. E nan show m ap vin di w. Muller, w ap tande Muller. M di Muller, ou si y ap vini sa di m. Muller pa anpil manti a, pa manti. Muller di m tèt frèt. Si Muller di m tèt frèt, tèt mwen frèt. Non, jodi a tèt ou ka frèt. Tèt ou mèt frèt jodi a, paske m gen bagay nan men m. M pa pale sou sa Muller di m, mwen jwenn, mwen konnen. Gen lòt son de cloche, gen lòt sous, Max, ou anfòm la a, Max, bon bagay. Gen lòt sous, gen lòt son de cloche ki konfime, m menm wè, m menm wè rezèvasyon, apwentman pou y ale anbasad demen, demen 28 la. Se sa k fè. Bon, si se te pou Muller ki t ap just di m non. Paske nan lè Muller gentan di w yo gen bagay nan men yo, a bon menm anbasad yo poko ale anpi yo gentan gen bagay nan men yo. Kijan news sa ye la menm? Fè fim avan. Li pa ka lage konsa. Se yon dirijan, fòk ou tann bagay yo a 100 pousan pou lage yo, pa just lage konsa, di yo gen viza pandan ke viza poko nan men yo. Se randevou moun nan, jan m di l la, yon randevou, li pa yon bagay ki asire. Se randevou ou genyen. Lè w rive devan konsil la, se lè w sot nan randevou a ou konnen si w gen viza ou pa. Antouka, swete ke yo genyen l. Vwala Max nap di w bonjour et bienvenue sou pi gwo show televizyon konpa peyi a frè m kòman w leve maten an? Monchè tout bagay anfòm e map salye Ben Jerry, map salye w, map salye JMS ki poko moute nan live la e tout moun kap gade nou la. Tout bagay anfòm men nap gade. Max, Max fò w monte vokal ou a pa moun yo di w on ti jan timid. M pa tande Max menm non, m pa tande l menm. Hein? Max moun yo di w jan timid. Non nou tande w, nou tande w, just monte vokal ou Max. Moun yo di w on ti jan timid. Anpi eksplike nou sak pase w. Ban m on ti lo nan son. Max ou bon bwè kafe Max. Fò ba nou Fò ba nou bas nan vwa a. N ap di w bonjour et bienvenue sou Gade Dodo, mardi débat. Kisa k pase w a Milova menm Max? Pase pèp la kritike w. Non, m te fin fè yon entèvyou ansanm avè l epi li te mande pou n fè yon foto kòm souvni epi nou te fè l. Gen moun ki estime m pa t sipoze mande l èske l ka ka kenbe l. Paske pa bliye, lè w se jounalis, e gon pwotokòl fò w respekte, ou konprann? Ou pa ka fè nenpòt menm jan ak tout nèg yo, w ap mete men w nan dèyè moun nan, w ap anbrase l, dayè l pa zanmi w, ou konprann? Fò di m oblije. Li menm li estime ke m on ti jan trè saj, ke m trè poli, gen moun ki pa t ap menm mande l, li t ap just anbrase l. Non, paske gen yon etik tou, fò w jere. Oh yeah. Non men lè w mande l, sa l di w? Oh, li di avèk plezi. Non men pa nan dèyè l ou met men w, Max, se nan do l. Non, pa bliye m ap pase men m nan do l. E se foto y ap fè sou entènèt lan, ou pa konnen kòman priz de vue ap fèt. Gen moun ki ta di se dèyè l m ap manyen. Fò w trè pridan, men. Sitou avèk lè w gen. Max, se pa manyen w ap manyen moun nan, se yon foto w ap fè avè l, se pase men nan kou l. Lè w fè foto, se pase men nan kou l, rete sou kote oubyen fè yon siy de paix, Max. Bon, moun yo twouve w yon ti jan twò nice. Pou paske w mande l sa. Ya, gon kèk moun ki estime ke m pa t sipoze mande l paske m on ti jan twò dwat. Non, men li se yon etik kanmenm, ou konprann, paske moun nan gen, li gen yon pakèt moun avè l, ou pa konn kiyès ki avè l, ou pa konn si pa gen, tankou jan Fednaelle te gen sekirite, ou pa konn si sekirite l pa t avè l, just, e, ou jis mande moun nan pou foto. Ok, ok. Apa sa, Max, e dosye viza Bedjine Kadilak la, e li rantre nan sal dè nouvèl nou wi la, yo gen randevou demen maten. Kisa w konnen sou sa? Non, GMS, GMS te di l genyen l deja. Non, non, GMS te di w manadjè a di yo genyen viza. Non, yo poko gen viza. Yo gen randevou, maestro. Sa vle di sa misye te di GMS la se pa vre? Ah, misye fè fuit an avan. Wi, y ap jwenn viza demen vre, men viza poko nan men yo. Mwen menm sèl sa m ka di, tankou jan Ben Jerry t ap di a, si se pou talan oubyen yo merite l. Paske viza pa otomatik, pa otomatik w ap mennen oubyen sou sipèsta yo di w viza. Ou konprann? Se yon bagay m te kapab di, li gen pousantaj chans pou jwenn li, gen pousantaj chans pou pa jwenn li tou. Mwen menm nan pousantaj chans pou jwenn li an, m ta swete yo jwenn li paske se 2 bèl atis, se 2 moun ki gen talan, li t ap fè nou plezi pou nou wè Bedjine ap pèfòme, li t ap enteresan. Antouka, m swete yo siksè, byen ke se konsil la k ap jere, men m swete si konsil la mande m lapawòl pou mwen, voye yo ale pou mwen, voye al Ben Jerry pou mwen. Tande, tande. Max, nou wè Bedjine gon mizik koupe, li pral lage, ou poste la a, sou Gade Dodo a, pale n de mizik sa, se bagay ou konnen oubyen kisa k koupe a? Monchè, monchè, manadjè Miller te gentan anonse mizik lan deja e Kadilak te gentan anonse l toujou an koulis. Men se yè yo ofisyèlman lage teaser an ki se koupe. Men e m panse jan Kadilak mizik li yo yo fasil pou jwenn. Koupe m wi l di l mete e m nan. M pa konnen èske se koupe m sa sèk oubyen I don't know. Ya koupe m, koupe m. Koupe m. Bedjine k ap mande pou yo koupe l. Koupe m epi si w ap gade videyo a tou. Koupe m, si w ap gade videyo a tou w ap wè jan priz de vi yo fèt, se yon bagay ki trè sansyèl. Pa gen yon bagay ki pral di se koupe twal. M panse li gen yon rapò seksyèl. Ou konprann? M resevwa Max trè ba, paske m ta vle, m ta vle tande Max tou, m resevwa l trè ba. Talè, talè. Ou ta sipoze tande Max sa kounye. Max se pa deplase, ooh, Max al deplase, Jezi, Max, ou pa ka deplase, Max. Èske, èske ou tande m la? Ou tande m la? Wi, wi, wi. Èske ou tande l Ben Jerry? Ya, Ben Jerry. Ok, ok, ou mèt rekòmanse sa w t ap di a, Ben Jerry ta renmen tande kisa ou gen pou li. Ya, ya, Ben Jerry, Ben Jerry m ta pral di konsa, e kesyon mizik koupe a, son mizik ke yo anonse, Kadilak te gentan anonse l an koulis. Max, ou move. Ou move. Non, non, nan lòt direksyon. Bon bagay, rete la, pa manyen l menm, ou mèt kloure l la, tou kloure l. Wi, ou mèt pale. Ok. Ya, m t ap di, Ben Jerry, ou tande m? Yes. Ya, m t ap di se yon mizik Kadilak te gentan anonse deja an koulis. E yo te vle, tankou jan lè premye mizik e pou ki n te menm sòti, chak 2 ou 3 mwa yo sòti yon bagay tout videyo. Ok. Ou konprann? E mizik Kadilak yo se de seri mizik ki antrenan, ki fasil pou moun adapte yo avè yo. Epi yo just sòti koupe. Men pa bliye tou, yo gon pèsepsyon sou Bedjine, gon pakèt moun ki fè sanble oubyen yo poko janm vle di si yo gon relasyon antre yo menm. Y ap chache kreye sansasyon, kreye buzz. Ou konprann? Se di, mizik koupe a l ka mache. Siseptibilite moun yo, dout lan y ap kreye l pou yo kontinye avè l. Egzakteman. Y ap kreye l plis. Paske pa bliye sa, nou son kòm si ann di piblik la renmen zen anpil. Anpil. Kòm se di, sa k ka fè zen, sa, si w pran Ben Jerry la, ou mete Ben Jerry kon pri, yo pa kyè de Ben Jerry. Yo pa kyè, yo pa kyè de pri. Ou wè gon dal ayisyen k ap gen gwo pri la nan je olenpik la la, yo pa kyè. Men kite yo te wè 2 moun t ap pran lang e nan yon Batoum la pou te wè. Bri! Alèz. Exactement, sa vle di, se pa, kòm nou menm son, nou. Ben Jerry, ou gon bagay ou t ap ajoute? Non, m ap kite Max avanse. Paske menm mo pa m pral di de sa m wè. Paske yèswa m wè tizè a tou. Ah men Ben lage non. Sa w panse de tizè a mwen menm, m twouve tit la on ti jan di. Ou konprann? Alò nou ka wè nan ki direksyon, nan ki nivo pèp la, moun k ap resevwa bagay la, ou wè ki kote, nan ki jan moun yo desann atè nèt. Ou konprann? Dodo. Baze sou non mizik lan, jan mizik lan, yon mizik rele Koupe m. Bon, m pa, kòm nou pa konn kisa yo pral koupe a. Alò lontan nou sonje lè Koupe Kloure fè yon mizik oubyen lè Micky di yon bagay konsa, tout moun rele anmwe. Kounya la, bagay sa yo, moun yo aksepte yo, yo menm ap pral chache yo menm. Men nan ki direksyon nou prale la jodi a? Ben vwala, ben vwala, se se m te vle vini. Lè fè m pran le swen pou m tande Max e m tande w. Se la m te vini. Jounen jodi a, tandans lan vin envèse, men nou menm kòm animatè, nou menm kòm moun ki gen mikwo nan men nou, nou pa ka dakò l konsa. Paske wòl nou se pou, paske pa, m dakò, m kont w animatè pou di m se sa moun yo vle. Pandan e sa moun yo vle a tou, men w gen wòl pou oryante yo tou menm. M gade tizè a yè swa, m kwè se sou, se sou Dodo, lè m parèt m wè tizè a. Non an se koupe m, epi m gade videyo a, sa k pase la? Kounye a atis yo ap rive nan yon nivo yon lè, y ap ret toutouni yo fè videyo? Non men, si se konsa l prale, poutèt sa sa moun yo renmen nou fè nenpòt videyo, ap rive yon lè atis yo ap fè videyo toutouni. Nou menm bò isit la nou p ap benyen, kòm m pa konn pou Ayiti, nou p ap benyen al nan strip club ankò, n ap just rete kareman, n ap gade yo. Men fò n denonse yo. Siksè ou ankò kòman buzz pa vle di pou nou nan nivo sa. Wi Bedjine plen talan mwen m sezi kòmsi m pa wè poukisa Bedjine oblije a gen filozofi sa. Bedjine boure de talan. Poukisa Bedjine oblije kòmsi se sa ou l ap remèt nou la. M konnen anpil moun pral manje m wi but I don't care e sa k fè fòs mwen menm antanke moun sa m ap di an m ap di l kit gen moun ki kontan gen moun ki fache m pa gen pwoblèm ak ni Kadilak ni Bedjine yes s on duo k ap mache aktyèlman la. Sans ipokrizi, se meyè duo ki gen nan HMI la aktyèlman la. Men wout y ap pran la, monchè mwen menm, m pa konnen. Moun gen dwa wè l, gen dwa wè l otreman. Men mwen menm sa m, nan tizè mwen yè swa la, m poko wè, m poko wè tout videyo a. Sa, e li gon ti, li gon ti tandans pònografik kwa. M pa, m pa, m pa, m pa pran l nan men yo mwen menm. M pa pran l e mwen menm m ap toujou denonse l. Sa pa bon. E lè m wè manadjè a tou, fòk mwen pale avè l. Lè w manadjè, se pa sèlman bouk djaz la, e pa sèlman bouk atis la, men ou gon wòl tou. Lè si atis la gon bagay, gon chemen l ap pran, se wòl ou tou pou oryante yo. Bedjine avèk Kadilak pa bezwen sa pou vann tèt yo. Yo gen talan deja. Nou wè tout moun ki ap vann tèt yo konsa se moun ki pa, se moun ki pa gen anpil talan pou m pa di pa gen talan paske pa gen moun sou latè ki pa gen talan. Tout moun gon talan lakay yo. Se moun ki gen mwens talan yo, se yo ki vann tèt yo konsa. Jodi a e pa sèl Bedjine avèk Kadilak, m wè tout moun se yon sèl bagay, ou vann kò, vann kò, vann kò. Anben, ann tou fè l pònografi Non men pwoblèm ki vin genyen, gon balans oubyen gon atis, imajine w Ayisyen nan moman la, m te toujou di nou sa, Ayisyen an fou. Nou pa konnen kisa Ayisyen an vle vre. Imajine w, se sa, e sa, e sa menm Max pral di w. Darline Desca t ap chante ak gwo bout rad li sou li, nou lapide l. Kou l etire pantalèt li, li mete yon kolan sou li la, tout afè l deyò, nou bat bravo. Kounye a, lè nou rive yon kote, di, oh mezanmi, nou pa konn sa n vle ankò, kounye a la, nou fou nèt, Max, m pa konnen sa w panse de sa. Non men, Dodo. Bon, kounye a, sa n te kapab di, konstriksyon sosyal oubyen konstriksyon sosyete a, sou ki valè l fèt? Sou ki baz yo te konn fè valè sosyal nou an Ayiti? E pa bliye tou, chak jenerasyon tou, yo mache a yon mòd vi. Jenerasyon, ann di, m nan ventèn, gen nèg ki nan trantèn la. Ann di sou rejim Darline, e Renette Désir, Tamara Suffren, kòmsi, like, jan moun sa yo te konn ap vann yo, jenès ki dèyè yo kounye a la, se pa menm bagay. E pa bliye tou pandan w ap di sa, menm pwomotè yo di w sa, kisa k fè pwomotè yo book yon djaz, yon atis? Se piblik la k mande pou li. Kounye a la, piblik la, se stil sa yo l vle. Etan done ke atis yo tou menm yo pa mèt tèt yo, anfèt, m pa pral di yo pa mèt tèt yo non, atis yo pa gen yon vizyon, yon kontinite. Paske gen atis ki gen liy. Ann di yon nèg tankou, talè, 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 ann di yon nèg tankou BIC, yon nèg tankou Jean Jean Roosevelt. Nèg sa yo gon ideyoloji, yo gon vizyon, yo gon kote yo vle rive. Èske ou dakò avè m? Non men, m tèlman dakò avè w, èske w janm wè Miami yo bouk Jean Roosevelt la? Èske w janm wè BIC nan Miami la nan pwogram tankou jan yo bouk Kenny Haiti, tankou jan yo bouk Roody Roodboy? Ou pa janm wè nèg sa yo bò isi a menm. Si se pa yon bagay, se pa yon moun y ap onore nan Little Haiti a la, nan Cultural Center. Dodo kanpe la. Pandan w mansyone Kenny Haiti a, Kenny Haiti pa vann tèt li tankou jan n vle fè konprann nan la non. Kenny Haiti okontrè. Non, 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 se jis yon egzanp. Wi, jis yon egzanp. Yes, son egzanp. Cheri koulè kayimit men lajè dada w. Oh, kisa Kenny ap chante? Kenny pap chante rad moun a rad sou yo non, e rad toutouni wi Kenny ap chante. Tande mesye, fò n pa konfonn, fò n pa konfonn vann tèt ou e nan fè. Avèk konpòteman? M pa kont moun, m pa kont yon fi, ann pran egzanp, bon, kòm n ap pale de betiz, m pa kont yon fi, kòmsi, ki se yon atis, l ap vann tèt li fason l vann li. Men pa bliye mesye, leksè an tou ni. N ap rive yon lè, si n dakò, n dakò n ap di se biznis, se pwomotè, se, men nou pa ka moun yo se sa yo vle, kòmsi, paske moun yo se sa yo vle a, n ap kontinye vann li, li tankou Max di m konsa, Jenerasyon yo chanje. M dakò. Mwen menm lè m te gen 20 tan, m te ka pa t panse konsa. Men an menm tan tou, mesye, fò n, fò n, fò n jwe wòl nou nou menm. Wòl nou se oryante moun yo. Nou pa ka deja sa k pa bon se li yo renmen, n ap Non men se sa n ap fè la wi, se oryantasyon an n ap bay pèp la la, nou prezante l ba yo, nou di yo men kijan l tonbe. Vwala. Èske w dakò avè m? Èske w dakò avè m, majorite jèn k ap fè timoun kounye a yo, yo gen anpil chans pou yo pa fòme, pou yo pa edike? Sa k fè sa? Paske jèn yo pase, jèn yo pase plis tan sou entènèt. Yo pa twò kòmsi rete nan liv ankò menn. Èske w konprann sa m di w lan? Ann di gade seri de egzamen k ap fèt la baz. Timoun ki al egzamen filo kounye a yo baz. Se pa de seri de timoun ki pral vrè. Dayè nou gen objektif pou n pase. Nou pa gen objektif kòmsi pou n fòme. Sa sa l pral fè la. E pou n di kounye a, kisa k ka fèt kounye a medya? Èske kounye a N ap sipòte sèlman moun k fè sa yo? Nèg tankou Jean Jean, tankou René, tankou BID, tankou Tamara, èske yo pa gen plas yo pou n ede yo? Paske menm medya tou, medya plis pouse moun sa yo tou. Moun sa yo k ap vann kò yo tou. E w ap gade pou wè, lè gade Dodo poste, tande, w ap gade, lè gade Dodo poste, tande, tande, gade Dodo konn poste, ann di on mizik, on videyo BIC oubyen Jean Jean Roussel. Yo pa menm okipe l menm. Yo pa okipe l non baz. Pandansetan ke lè w poste Polky, moun sa yo ap joure w, gen plis kòmantè. E se sa BIC bezwen, BIC bezwen plis moun k ap reyaji anba mizik li. Tout moun k ap di l pa bon yo, yo pataje l wi. Ok, ban m pran yon ti anekdòt avè w. M pa konn si w raple w dènyèman la pandan lanmò prezidan an, RFI te poste yon foto kap. Ke l di, men preparatif pou kap ap fèt pou bagay. Pèp la anvayi. Èske w konnen, èske w konnen, pèp la tèlman anvayi, li pataje l, li pataje l, li pataje l, li pataje l, li vin fè peyi an plis mal ke l pa t pataje l? Pwoblèm nan se konprann moun yo pa konn kijan pou yo reyaji, reyaksyon an yo pa konprann. Of course! Bagay, e se la tou, w ap gade ni Facebook, w ap gade ni YouTube, ni Twitter, se data oubyen data sa yo y ap itilize la nan moman an. Se kisa w klik, se sa yo vann. Se sa fè website sa yo for free wi. Yo gade sou kisa moun yo klik, kisa moun yo renmen, anpi yo voye l ba w pou yo fè kòb. E m pral moutre w bagay Jerry. Nivo moun yo tèlman twò ba, w ap imajine w, san ke n poko rive nan kesyon Shabba wi, Shabba fè yon jès konsa, l al nan lanmò epi tou tout moun fokis sou soulye l. Ou pa wè n banal? Non men, non men, non men se sa m ap di nou an mesye, e sa m ap di nou an. Èske kounye a la, pase pa bliye, nou menm, nou menm, nou menm nou sou Facebook la, tout moun ka fè yon live Facebook. Men pa nou an plizoumwen estriktire, nou reprezante medya, nou fè yon seri de bagay, nou gen yon platfòm, nou bagay sesi sela. Men nou gen yon distenksyon, nou gen yon wòl, kòmsi nou gen yon jan pou nou vann tèt nou nou menm. Nou pa ka aksepte linakseptab. Se vre tout sa n di la m dakò yo. Nou tankou pèp, gen yon seri de moun ki sou Facebook pa egzanp, m pa di ayisyen sèlman non, gen yon seri de moun, tout nasyon konfondi, èske n te prè pou Facebook la? Paske gen de bagay moun ap pataje sou Facebook menn, se vrèman ridikil. Pou m tounen sou atis yo, se wòl nou mesye pou n goumen, pou n pa aksepte sa, pou n pa kite sa pase. Mesye m ap di nou sa, jodi an, jodi an m kwè jodi a 27, 27 jiyè 2021, ap gon jou k ap rive, ap gon atis k ap fè yon videyo toutouni. Toutouni! Jan manman l te fè l epi l ap fè l toutouni. Wa di m te di nou sa. Si n pa frennen sa k ap fèt la la. Mesye, deja 23 minit prè 11 è di maten. N ap avanse, mardi deba e bon, mizik lan, Bon, ann nou wè lè videyo a sòti, nou pral wè nan ki direksyon yo pral avè li, e ki ressemble sa semble, paske jan nou wè teaser a, dèfwa, bon, m pa konnen èske se mesaj kode oubyen èske se dechifre yo pral dechifre le mot coupé, m pa konn kijan yo pral jere sa, but lesansyèl, ann tann videyo a pou nou wè, okontrè, paske bagay yo tèlman, tèlman yo konn spesifye yo yon jan pou moun reyaji, èske se pa reyaksyon sa menm y ap chache, paske bagay yo tèlman trike ces jours-ci, an nou tann videyo a pou nou wè sa k pral pase. Max, Rutshelle pral lage la ansanm avèk King nan, kisa k pase? Avan Rutshelle, se sa m ka di pou n fin a dosye sa. E, tankou jan Bendjey te di a, m pa swete se sa vrèman vre yo vle vann. Men sof ke m santi, si se koupe m vrèman vre rele timoun, kòman timoun pral chante koupe m? Èske w konprann? Paske mizik sa yo se mizik ki antrenan, ki tande. Èske w konprann sa m di la? Ou pral gen tifi gen dwa pral chante koupe m vin koupe m. Non monchè, Bendjey! Bendjey! Kòman koupe m? Ah, ba yo tris man. Ah, ba yo tris monchè. Ba yo tris. Ba yo dwòl. Ba yo tris man. Max, kòman, kontinye non Max, konsènan Rutshelle ansanm avèk Wendyy k pral lage la, mizik sa sou album Rutshelle la, oubyen antèman antèman frè, je m'excuse, antèman frè Rutshelle la fèt deja, sa k pase? E m panse mizik sa se yon mizik ki sou album nan. E se yon mizik an son pakèt moun t ap tann, sitou kounye a avèk rekil pa rapò avèk tip de moun, anfèt pèsepsyon moun pran sou Wendyy, sa vle di gon pakèt moun ki t ap tann videyo a. Ou konprann? Kòm Rutshelle anonse videyo a, e m panse tou se te youn nan bagay ki te koz te gen anpil reta bò kote Rutshelle tou, vu avèk kòmsi yon frè l ki te mouri, sa vle di m panse sa te poze yon pwoblèm tou. Sou kesyon lanmò frè Rutshelle lan, m pa konnen, paske m pa konnen si antèman fèt, men sof ke m ka di, gen de seri de moun ki te mouri nan 32, antèman yo fèt, men gen de seri de moun tou jiskaprezan leta poko janm bay kò yo. Paske nan yon ki mouri an se te bagay politik, se tout moun sa yo yon sèl kote. Then, sa vle di, gen de seri de moun fanmi yo ka al pran yo, depandaman de kontak yo genyen, men gen de seri de moun, Oh, kòmsi pou y al pran mò a fò yo gen kontak tou, Max? Of course, paske m gen yon kouzen m te mouri nan bagay sa ki m pa t vle pale sou sa. Jiskaprezan yo pa vle bay kò a. M pa konnen nan de twa jou la èske yo fè antèman an. Kò a e pou yo li ye? Ki te trè popilè ki mouri. Kòmsi menm kò moun yo fò gen bra, fò gen kontak, fò gen parenn pou jwenn kò a. Yeah, paske leta pa bay yo, leta pa bay yo pandan se tan ke y ap mouri. Èske w konprann? E menm mèt mòg lan, mèt mòg lan te pale sou sa tou, li te di mò yo ap dekonpoze, leta pa janm di l anyen. Ou konprann? E m panse se 2 ou 3 ou 2 semèn prezidan vin mouri, sa vle di sa vin anpire. Sa vle di tout fokis yo te Antouka, m swete fanmi mò yo fè demach al pran mò nou, paske pa gen leta, leta Ayiti pa egziste. So al pran mò nou, fè sa n konnen pou n pran mò yo, pou n fè antèman yo avèk diyite. Paske mòg la pa menm gen kouran menm. Kounye a, kijan nèg la pral fè ak tout pil mò sa yo la? L ap achte glas men si gen glas. Waw. Ya, m panse se sa. Epi videyo a t ap ki te anonse byen lontan. E tout moun ap tann li. Sof ke gon pakèt moun ki di yo pa ta swete Wendyy fè l menm jan avèk Balonbyè. Sa k fè sa? Paske tout moun t ap tann videyo Balonbyè epi tou lè yo vin gade yo wè s on piblisite. Yo pa ta swete s on videyo konsa k ap fèt. Non men ki piblisite l pral ye la si nan ka mizik Rutshelle la. Premyèman se kijan mizik lan rele e ki m pa wè kèk ki rapò de piblisite ki genyen nan mizik sa la. Dodo, m fon ti deplase 1 minit, m ap dekate m de yon bri pou n ka pale. M pa fèmen non, m deplase. Pa gen pwoblèm e Ben Jerry te nou mute Max se sa magie de la technologie alò nap tann video sa e bon Rutshelle ou ka wè jan l santi l eksite pou l fon mizik ansanm avèk Wendyy Ben Jerry bon Wendyy a se li gen anpil fòs but youn nan bagay nou konstate mizik Wendyy yo lè l lage yo bon ta bon m pa konnen m gen dwa pa nan mond rap la tèlman but m pa kontinye tande yo non men lè yo sòti yo eklate but m pa kontinye tande yo an aprè m pa konnen si w fè menm remak ansanm avè m Bendjey. Bon e sof ke e se vre ke nou menm nap lè n pale de Chema li sèlman rezime a konpa. Ou la, ou la kounye a? Ou tande m? Bon, nou pa tande Ben Jerry, m pa konnen. Ben nou ka kontinye pale, men nou still poko tande ou, 954 93 56 31. Jan m t ap di nou an, e mizik Rutshelle avèk Wendyy a, se yon mizik gen anpil moun k ap tann. Yo t ap tann li, men l ap vini, se videyo a k ap fèt. Ben, èske w la? Ben Jerry, èske w la? Ou ka pale kounye a? Wi, m tande w. Ok. Yeah, se sa m di w. E se vre ke nou menm, lè n di nou ap travay pou HMI, n ap travay nan HMI lan, HMI la pa sèlman rezime a konpa. E se vre ke nou pa jwe rap nan menm volim jan n jwe konpa a. Men kanmenm, mwen m tou fè yon koudèy. E lè mizik sa yo sòti, se vre ke anpil moun toujou pote boure sou yo, e yo gen anpil view nan mwen d'inè, nan mwen de 2 zè, tout sa, men yo pa vrèman soulève yo. Men kounye a, Rutshelle pa egare, Rutshelle pa egare. Si Rutshelle chwazi fè mizik avèk Wendyy, fè videyo a Wendyy, e se paske li wè li pran sant, li wè nan mizik sa, li wè nan videyo sa, gon bagay li ka jwenn. Men an pasan, fò m ta fouye, fò m ta fouye tou. Rutshelle pa fè videyo anpil atis, anpil atis ki fèk ap parèt non, e se si M panse anpil atis konsa tou, nou pa tèlman fokis sou jèn atis yo, se de atis konfime. Paske lè yon kolabo fèt antre 2 atis konfime, m pa etone paske m pa gen anyen, m pa gen, mwen menm antanke animatè, m pa gen anyen m pral dekouvri. M konn Wendyy deja, m konn Rutshelle deja. M panse se pa sèlman pou Rutshelle, m panse anpil atis ki konfime deja, li ta bon tou pou n ede sa k poko monte yo fè yon moute pou yo ka wè talan yo, ka showcase talan yo pou moun ka konnen yo. Wouyy lèzòm mechan. Tout atis yo oubyen tout moun e konsolide e pouvwa yo ap eseye konsolide maestro. E pase yo ap jere. Vwala rapò de fòs la. Kòmsi lè kay tap fè live li a Rutshelle pat la kiyès ki te chante nan plas Rutshelle la se Merly Singh ki se yon jèn atis. E pa Richard ap fon mizik la, e pa Bedjine kap fè la une de l'actualité pou l jere biznis ou. Ou wè l kite Merly Singh la, se Bedjine lal jere. Li te gen dwa fè mizik la avèk Merly Singh men se pa menm fòs, se pa menm frap, se pa menm reyaksyon lap jwenn la ke l ta pral jwenn. Sa nou paka bay tèt nou manti. Anben sa k fè pafwa lè yon seri atis ap di n o wi nap ede jèn, nap fè, nap asire la relèv. E n ap bat tèt nou manti. Si n ap asire la relèv, la relèv vle di kisa? Se jèn yo pou n fè, pou n monte avè yo. Men si se moun ki konfime yo n ap chache pou nou bò kote nou pou n fè hit. Moun sa yo, se kontanporen yo ye. Aprè yon ti tan yo p ap la ankò. Aprè yon ti tan yo p ap la ankò. Sa k pase la? Kote konpa? Kote Tchemay la? Vwala, e Ben Jerry, e ann avanse, Ben Jerry an nou avanse, live sou pi gwo show televizyon konpa nan peyi a, 31 minit aprè 11 è di maten, Ben Jerry dosye Bob C ansanm avèk Guy Wewe, e èske Bob C te atake Guy oubyen e nan ki nan ki kontèks Guy Wewe reponn Bob C la? Bon, avan tou nou fè yon erè grav, yon erè monimantal. Yè, yè fè konpa 66 an, nou pa mansyone sa. Non, m te fè show, m te fè tout show a.